nou te pral ban m kilè m te anndan ka Fedna, m te pou frape a. Paske m pa konn depi kilè m pa anndan sa. Y ap fè nou fè videyo, kouri pran devan di konsa ke m frape mistikman. Pou moun pa konprann yon seri de bagay. Pou lè de seri de bagay pran lari, pou nou ka di se mistik. Men nou mechan. Lè nou fin mete may pou nou pwoteje moun n ap pwoteje a. Arete. An atandan mwen m tèt frèt. Izo Aktyalite antre lakay ou pou yon lòt videyo. M espere nou anfòm. Jan nou kapab wè l la mezanmi, se yon videyo ki vrèman tris. M ap travay videyo a, m vrèman tris. M pa ta swete yon bagay konsa rive. M ap fè yon ti senp analiz. Daprè jan Lion pale, se tankou Fednaelle ki fè l yon bagay. Epi li menm li rete sou silans li, Fednaelle chwazi bay moun fè videyo, di Lion fou yon fason lè pawòl pale pou moun pa panse se yon bagay tout bon, kòmsi lè si Lion ta deside pale di sa Fednaelle fè li an, pou moun ka konnen se pawòl moun fou Lion ap pale. Sa se analiz pa mwen fè, mezanmi nou gran timoun fòk nou konprann. Jan Lion di, oh moun ap voye nou fè videyo, sesi, sela. Ok, m ap kite nou swiv tout videyo a, gade rès videyo a. Sa se te ti analiz pa mwen fè. M pa ta swete relasyon sa kraze, mwen byen renmen yo. Kanmenm, si moun sa yo, si yo pa ta ka viv tou, bon, oblije. Se yon bagay ki bèl wi. Lè yon bagay pase, ou pa antò. Se ou k pran frap la. Konsyans ou anpè. Se konsyans ou anpè ak tout nanm ou. Ou tèt frèt. Epi moun ap fè tèt cho. Ap bay pawòl pasi pala. Pou si sa ta eklate pou yo pa konprann yo fotif. A wè. Kounye a, si m te pèdi manman m sou konsyans nou ki fè videyo ki di m frape mistikman, non, non, pa sou mwen. Sa n ta pral di m la mwen menm? Nou ta pral di m padon? La nou t ap sezi wè m kijan m bèt mwen menm kounye a. Paske si m te pèdi manman m, nou ta pral oblije ban m kote m jwenn enfòmasyon sa m tande m frape a, nou ta pral ban m kilè m frape. Nou ta pral ban m ki jou m frape. E nou te pral ban m kilè m te anndan ka Fedna a m te pou frape a. Paske m pa konn depi kilè m pa anndan sa. Nou mechan. Nou mechan. Mwen, m pa pral kòmsi ban nou madichon non. Gon Dye anlè a. Se la m fini pa konprann, lè n ap fè videyo de seri de yon moun, se manti nou bay. Paske nou pa bezwen jwenn prèv, nou pa bezwen konfime yon bagay, nou fè videyo. Yo di n fè yon videyo pou n pwoteje yon kan, nou fè yon videyo. M fou. Bon, kòm nou di m ap fou, m ta swete nou fè yon jèn kanpe devan m pou n wè si m ap tire wòch m kase tèt nou. Antouka, m ap di sa pou m klarifye yon bagay. M pa fou. Okontrè, tèt mwen genlè pi dwat ke moun k ap fè videyo. E tèt mwen genlè pi dwat ke moun k ap fè moun fè videyo. Nanm mwen sou mwen. Nanm mwen tèlman sou mwen, nanm mwen kite sou mwen deja. Nanm mwen kite sou mwen dèyè. L ap vin gole ale. Gade m fou. Anben. Pa gen pwoblèm. N ap pwononse sou mwen. Pa gen pwoblèm. Di yo ap pran nòt. Tout fòs yo ap pran nòt. Pa gen pwoblèm non. Aktyèlman m ap pale avè nou la, se kenbe yo kenbe manman m. Vant manman m mare. 10 ne. Li pa ka kenbe. Li gon sèl grenn pitit gason. Pitit gason an fou nan Pòtoprens. Nanm li pa sou li. Li pran nan maji. Men sa k nan tèt manman m. E ou wè la, pa gen moun ki ka kenbe l. M pale avè l, m rele l. Kwak m pale avè l, m rele l wi, m pale avè l wi. Li yon ti jan bese, men li yon ti branch ki ret tou piti ki ka di konsa ke, kòmsi, piga, li di pitit gason, piga, piga, se paske se jan w voye bagay la sou ou a non, pandan nanm ou pa sou ou epi bagay la fè kòmsi, ap fè moun konprann ke ou oke. Ou rele moun pou di w oke. Pandan se tan, se bagay la k ap fè rize, ki fè ou rele moun di m ou oke, pandan se tan, ou pa oke vre. Ou tande? M fin pale. Videyo sa m ap post li pou m fè tout moun konprann. Tout fanmi m konprann, tout moun ki chè avè m, ki kyè mwen konprann ke m pa fou moke, ok? E se ta pa bagay ou frape m, mistik mwen nan mwen pa sou mwen.